N ap di yon gran bonswa avèk chak zanmi ki pral gen pou gade ti videyo sa, kote ke Bon Jan Enfo Plis pote pou ou statistik de peyi ki plis touche nan mond lan nan zafè viris kowona depi janvye 2020 jiska 17 avril 2020, pandan ke m ap pale avèk ou a la. Ebyen deja si w renmen ide a, n ap mande w pou abone avèk chanèl la si w potko fè sa, klike sou ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi pwochen videyo nou pral gen pou n lage a. Ebyen n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Ebyen zanmi m yo, nou retounen apre poz la, jan ke m te di nou an. Jodi a nou pote pou ou statistik de peyi ki plis touche nan mond lan, nan zafè sa yo rele viris kowona. Ebyen, san nou pa pèdi tan, n ap kòmanse avèk Laswis. Laswis te gen 26 732 moun ki te arive enfekte de viris kowona, e pami moun sa yo te gen 15 900 ki te arive jwenn gerizon yo nan viris la, e malerezman, yo te genyen 1288 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. N ap avanse avèk Peyiba. Peyiba te gen 29 383 moun ki te arive enfekte nan viris kowona e yo te genyen 311 moun ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona e malerezman yo te pèdi 3315 moun nan viris kowona. N ap avanse avèk Le Brezil. Brezil te gen 30 891 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te gen 14 026 ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona. E malerezman yo te genyen 1952 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. N ap avanse avèk Kanada. Kanada te genyen 30 973 moun ki te arive enfekte de viris kowona. E pami moun sa yo te gen 9729 ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona. Men malerezman yo te genyen 1231 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. Larisi. Larisi te genyen 32 008 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te genyen 2590 moun ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona. Men malerezman yo te genyen 273 moun ki te arive jwenn lanmò yo nan viris kowona. Bèljik. Bèljik te genyen 36 138 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te genyen 7961 moun ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona. Men malerezman yo te genyen 5163 moun ki te arive jwenn lanmò yo nan viris kowona. N ap avanse. Latirki. Latirki te genyen 74 193 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te genyen 7089 ki te arive jwenn gerizon nan viris kowona. Men malerezman yo te genyen 1643 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. N ap avanse avèk Iran. Iran te genyen 77 995 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te genyen 52 229 ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona. Men malerezman yo te arive genyen 4869 moun ki te pèdi vi yo nan viris kowona. Lachin. Lachin te genyen 83 756 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te genyen 77 551 moun ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona. Men malerezman yo te genyen 4636 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. N ap avanse avèk Wayòm Ini. Wayòm Ini te genyen 104 150 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te genyen 393 moun ki te arive jwenn gerizon de viris la. Men malerezman yo te genyen 17 729 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. N ap avanse avèk Lalmay. Lalmay te genyen 138 135 moun ki te arive enfekte nan viris kowona. E pami moun sa yo te gen 81 800 moun ki te arive jwenn gerizon yo nan viris la. Men malerezman yo te gen 4093 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. N ap avanse avèk Lafrans. Lafrans te genyen 147 101 moun ki te arive enfekte de viris kowona a. E pami moun sa yo te genyen 33 337 moun ki te arive jwenn gerizon yo de viris kowona. Men malerezman yo te genyen 17 920 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona a. N ap avanse avèk Itali. Itali te genyen 168 941 moun ki te arive enfekte de viris kowona a e yo te genyen ankò 40 141 moun ki te arive jwenn gerizon yo nan viris kowona, men malerezman yo te genyen 22 170 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. N ap avanse avèk Lespay. Lespay te genyen 184 948 moun ki te arive enfekte de viris kowona a, ebyen, yo te gen 74 797 moun ki te arive jwenn gerizon de viris kowona a, men malerezman yo te gen 19 135 moun ki te arive mouri nan viris kowona a. Nou genyen anfen Etazini, Etazini ki te genyen 671 425 moun ki te arive enfekte de viris kowona a e pami moun sa yo te gen 56 236 ki te arive jwenn gerizon nan viris kowona a. Malerezman, yo te genyen 33 286 moun ki te arive pèdi vi yo nan viris kowona. Mezanmi, e m ap fè nou konnen zanmi m yo ke anpil moun gentan pèdi lavi yo la nan lespas de janvye 2020 a avril 2020, se pa de moun ki gentan mouri nan viris la. Bilan total la se, total moun ki enfekte nan viris sa, se 2 169 022 moun. E bilan total moun ki te geri nan viris kowona se 552 264 moun ki te arive jwenn gerizon nan viris kowona. E bilan total moun ki te mouri nan viris kowona se 146 055 moun ki te arive jwenn lanmò yo nan viris kowona, byen ke nou konnen ke yo p ap janm ba nou efektif la egzakteman, men plizoumwen nou konnen men tout moun ki gentan pèdi vi yo nan viris kowona. Ebyen se la nou mete fen, n ap di ou a la pwochèn.